mwen renmen w? Jezi di, Simon Pyè, pitit Simon, èske w renmen m vre? Jezi di, Simon Pyè reponn, Wi, Seyè, mwen renmen w. Li poze l yon twazyèm kesyon ankò, li di, Èske Simon Pyè w renmen m tout bon? Simon Pyè di, Mèt, ou konnen tout bagay. Sa vle di ke Jezi te montre li pa fè Pyè konfyans ankò. Poukisa l pa fè Pyè konfyans ankò? Pyè te di l dakò pou l al mouri avè l, li te di pou yo kloure l sou kwa ansanm avè l, epi lè yo met men sou Jezi, Pyè di l pa konnen l. Kounye a la, ou wè gen yon konfyans ke Jezi kòmanse ekate Pyè la, paske l wè sa Pyè fè a, Pyè a fè yon lòt pide. Gon yon bagay, gon ti bagay yon moun fè w monchè, ou pa bezwen tann pou l fè w yon gwo bagay. Si l fè ti bagay la la, l ap fè pi gwo a tou pi devan. Men jounen jodi a, jan nèg yo ap preche padone, se kòmsi moun nan t ap manje avè w, li rape kiyè a nan men w, rekontinye manje avè l, ki kenbe kiyè a nan pou l retounen rape l. Chak tan moun nan bezwen kiyè a, rape l. Chak tan moun nan bezwen kiyè a, rape l. Gon moun ki fè yon bagay, moun nan ou te, pa egzanp, ou te gen dwa resevwa moun lakay ou la, moun nan te alèz nan tout kay ou la nèt, moun nan alèz, epi gon bagay moun nan fè, ou bay moun nan limit li. Ou bay moun nan li limit li. Moun nan te konn ap manje 3 fwa pa jou, 4 fwa pa jou, ou ba l manje yon sèl fwa. Men ou padone paske fò w peye sa w fè a. Se poutèt sa Labib di, anvan yon lòm repete yon pawòl nan bouch li, li dwe balanse l 7 fwa anvan li lage l. Sa vle di ke pawòl ki soti nan bouch ou a, li ka kondane w, li ka libere w. E nan Pwovèb li di plis ou pale se plis ou ka arive fè peche. Sa vle di yon kretyen pa ta ka nan gwoup, pa ta ka nan foul. Paske plis ou pale se plis ou ka arive fè peche. Fè peche. Veye zo nou. Paske kèlkelanswa w ap viv avèk lòm nan vre, mache sou 13 ou pa pile 14. Paske Bondye, m pral moutre w, lòm nan Bondye mete anfas ou a se yon pyèj li ye pou ou. E m pral moutre w klè kote Bondye mete lòm pyèj pou ou. Lòm nan se yon pyèj li ye, ki kou vle ou pa vle, lòm nan se yon pyèj Bondye mete pou ou. E m pral di w pou ki rezon Bondye mete lòm, fò w pase pa lòm avan pou w rive jwenn li, m pral moutre w pou ki rezon. M gen yon kesyon. Gen yon moun ki te di l gen yon kesyon avan, m pa konnen si la. Non, m pa filme w non. E gen yon bagay ou sot di la, lepi souvan granmoun yo renmen repete l, tout moun renmen repete l, men mwen menm m pa fin dakò avè l. Kisa l ye? Lè w di depi yon pye bwa gitan kwochi, li kwochi. E sa se yon pwovèb, sa se yon parabòl li ye. E èske nou menm nou se pye bwa? Èske nou menm nou se yon choz? Bondye beni nou. Amèn. Sa vle di lè lòm nan, lè wè yo ba w parabòl la, sa vle di parabòl la li menm, lè l pale w de pye bwa, e pa pye bwa vre. Se parabòl. Sa vle di ke yon pye bwa, ou bezwen yon pye bwa donnen dwat depi piti, ou dwe ap dre, timoun ou yo vle ba yo bon levasyon, ou vle moutre yo depi piti w ap mou, il sifi ke timoun nan vin gen 18 an, li vin gen 30 an, gen aksè ou pa gen sou li, sa vle di ke depi w te kite l pran konsa, li pran nèt. Sa vle di lè yo di w pye bwa, se pa pye bwa vre, men se yon parabòl. Ann, ban m kèlke segond. Ann pran egzanp, tankou mwen menm avè w la, ou gen yon moto. Tankou moto w gen an, epi m vini m di frè Luckson, m ap rive Tiyann, prete m moto a. Pou m demoutre w m pa pral nan sistèm ti pye bwa. Pandan m pran moto a pou m vin Tiyann, m fè aksidan, swa yon grenn retwovizè kraze, osinon dach moto a. Epi lè m vini, ou di m konsa, m pa bezwen achte l. Ou pa bezwen achte l non frè. Mwen menm tou m te ka fè aksidan. La, nan ki sans ou te kapab pran ou menm? Epi w rive Tiyann, ou achte l, ou mete. Epi apre de twa jou oswa nan demen si Dye ve, dèske w te di m pa bezwen achte l, moto a toujou la, m di, frè, silvouplè, w ka prete m moto w la m rive Tiyann? Ou pa prete m li. Epi lè m vire, ou di konsa, avantyè, misye pran moto a, l ale Tiyann, li kraze yon bagay ladan l, menm achte l pa achte l. Epi, men kounye a l vin mande m prete l, ou di m moto a gen pwoblèm. Yon egzanp wi. Epi pita m wè w sou li. Apre yon jou ankò, de jou pase, m al mande w prete l, ou di m menm bagay la ankò. Bondye beni nou. Sa vle di yon moun ki gen fòmasyon nan li, yon moun prete w yon bagay, bagay la kraze, moun nan pa menm bezwen di w mete l menm. Si w se yon moun ki gen karaktè moun, Ou dwe tou mete l. Oubyen ou ka bay moun nan delè pou achte. Kounye a ou pa mete l, w ap vin mande l li ankò. Non, m byen di w, ou di moun nan pa bezwen achte l. M di w sa wi. Ou menm ou di moun nan pa bezwen achte l. Èske w konn sa m di w la? Non, men moun nan pa bezwen di w, si moun nan pa gen kòb, l ap toujou di l pa gen kòb. Moun nan pa bezwen di w l ap achte, se li k achte l vin mete l. Paske w gentan wè l manke l deja. Li pa bezwen di w vin mete l non. Si w ap di vin mete l, kounye a se kòmsi moun nan wè w pa tann vin mete l. Pito w di monchè, m poko touche non, men m ap ranje sa w mèt kite sou kont. Men si w di w fò m ta wè pou m mete l, moun nan gentan wè w pa sou mete l tou, ou kite l. Men an reyalite, depi bagay la kraze, ou te sipoze tou mete l, ranplase l. Mezanmi. Egzat. Bon, m pa bezwen, w mèt fin kontinye. Moun nan pap di, moun nan pa, mwen menm m gon yon mantalite lakay mwen. Depi wè m prete w beni nou. Amen. Alò byen ke nou di ann chèche antann nou paske nou pa la sou latè pou nou ta. Ou konn gen moun ki pa konn antann. Pa egzanp, si de moun te nan kont yo pa rekonsilye, tout sa moun nan di l li la wi, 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 wi. Non, rekonsilyasyon pa fèt konsa. Sa pa bon, sa pa bon. Tout sa w fè m ki mal, m ap di w li. Ou menm tout sa mwen fè ki mal, w ap di m li, epi se atravè de sa m pral di w eskiz. Men lè ke ou antann avèk yon moun san ke moun nan te fè yon bagay li eksite w anndan w, ou pa mete l deyò, kounye a ou mèt padone moun sa, malad sa pa janm geri, pa janm geri. Se kòmsi la m te fè tèl bagay, tèl bagay, wi entèl, m te fè tèl bagay, tèl bagay, ou menm tou, ou te fè m tèl bagay, tèl bagay, li pa t mete m byen. Li pa t mete, lòt la di m pa t mete m byen, kounye a nou vin kòmsi re nan kont ankò. Nou vin re nan kont ankò, m ap esplike tout sa w te fè m ki mal yo, ou menm w ap esplike m tout sa m te fè ki mal yo, kounye a w degaje yo anndan w, epi kounye a la nou vin antann nou. Men si kounye a mwen m degaje pa m yo, ou menm ou gen bagay ki fè w mal tou. Pase imajine an te pran de bò sak pay, on cheval pa egzanp, e de bò sak pay, mete on pil chay nan youn. Epi pa met pyès, e w ap sot la rive la y ap tonbe. Alò nou fè 10 minit, 15 minit n ap diskite, se sèl ou menm ki gen rezon. Nou toule de an tò. Alò gen de pafwa, rezon an ka plis on kote ke on lòt kote. Sa fè mwen menm m met nan tèt mwen m pa janm gen rezon. Ann di sa, e maladi a fè kout men l pa geri anndan vre. Egzakteman, paske sa k fè antann nan, se sa w te di m ou te fè m ki mal la, mwen m di w li, ou menm tou ou di m sa m te fè ki mal la, epi kounye a nou pral chache yon solisyon nou antann. Men si m di w sa k fè m mal epi ou gen bagay ki anndan w ki mal, ou menm si nou te padone, men bagay yo toujou rete an, se di moun nan tout sa nèt li te fè w epi nou padone. Mezanmi, se sa kòm di lòm nan, Bondye mete anfas nou an se yon pyèj ke li ye pou nou. Frè sa te gen yon kesyon wi. Talè n ap pran yo, paske lè pa gen lè pa pou nou ta fini depi ta 3 zè apremidi la, bon lè a sanse fini. E n ap pran lòt kesyon konsa. Paske nan Ebre 12 vèsè 14 li di, recherchez la paix à tous, la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Se yon pyèj Bondye mete pou, pito Bondye te di w antann avèk sè. Men si m chèche lapè avèk frè m ak sè m. Si m prete bagay la nan men w frè Nixon, li kraze nan men w, li pa ni le dwa pou di mwen prete l. Ou pa chèche lapè non avè m. Se prete m prete nan men w. E pa t mwen gen m pa t genyen m prete. Kounya la pou l gate nan men m ou tyaske fò m ta al ba ou. N ap toujou ka nan kont. Hein? Ou pa chèche lapè a. Pa egzanp frè Luckson tou. E prete m prete l nan men w, li sot tonbe Bondye fè mwen li pa mouri. Nou fè aksidan yon bagay kraze. Li kraze, m ale konsa l kraze nan men m frè Luckson. M fè aksidan retwovizè m kraze. Men m pa ka achte. Bon, sa. Ou pa ka, e si m te mouri, m te mouri nèt. Yon aksidan l ye. M ka konprann m prete nan men w yon lajan pou m remèt ou. M pa remèt ou l jodi, m pa remèt ou demen, fòk mwen prete. Fòk mwen remèt ou. Men yon choz konsa. M prete l nan men w, konsa ou ka vini ou prete yon bagay nan men m. Oke. Bon egzanp, yon fè a repase, ou prete l nan men m. Li sote nan men m. M pral di w achte l ban mwen? Non. Li sote, se yon bagay pase, yon bagay li ye. Antann nou, kouman w pral antann nou? Kouman nou pral antann nou? Se nou menm, nou de a k pral kouman nou pral antann nou. Pa gen moun. Ebyen, nou de a k te pran nou de a k pral. Egzakteman. Se nou de a ki pran nan. Swa m remèt ou li, ou di m non, oubyen m pa remèt ou. M pa ka remèt ou. Si wè m ale m mande w prete yon lajan, sèke m konnen nan tèl lè m ap genyen lajan, m ap remèt ou lajan. Ok. Sa se sè a k t ap Men yon vye bagay, yon bagay choz. M ap fè yon swivi de sa sè a di a tou. Se menm jan mwen gen vye moto sa la. Depi m gintan konnen m sansib pou vye moto a ke yon moun, pa egzanp frè sa ki chita sou chè a, li di frè m prete m moto a pou m ale Tiyann. M ap ba l kòb pito, m fè prevansyon. Èske w konprann? Tout sa mwen avan efè a rive. Egzakteman. Ou mèt avanse wi bout frè. Se atann pou nou atann, lè atann la ap fèt. Ok sèvitè. Bonswa. Bonswa. Eskize m si m yon ti jan entèveni. Non, wi. Mwen pa t vle twò antre nan deba. Men m santi gen yon dekalaj k ap fèt. M ap pran ni sou fòm sosyal e ni sou fòm biblik. M prale sou fòm biblik la avan tou. Nou tout konnen nou menm kretyen sou latè, lavi nou, kò nou, egzistans nou pa pou nou. Se kòm m te ka di prete yo prete nou. Pasaj nou latè, se prete yo prete nou. Men lefètke n ap viv, nou gen obligasyon pou n byen pwoteje l. Nou pa ka di kòmsi si kò nou detwi nou ka remèt li. Men si lèzòm te ka fè moun deja,